Nan peyi Brezil, eta Santa Catalina, vil Xaxim, jounen 27 jen 2018 la, yon jèn gason aje de 32 lane swiside tèt li, pou nou byen di ki pann tèt li koz de pwoblèm pèsonèl. Mesye sila rele Wisly Delva. Chosamy te fè deplasman l pou plis enfòmasyon. Nan pakou nou, nou te rankontre mesye Watson Joseph, ansyen delege Ayiti, vil de Taba, kounye a ki se vis prezidan òganizasyon dè Ayisyen nan Xaxim, li menm ki t ap eksprime santiman li anvè ensidan sila. N ap envite w gade avèk nou, medam, mesye. Bon, mwen menm etan ansyen delege vil de Taba, mwen konn anrejistre ka sa yo Ayiti. Men lòske mwen anrejistre yo, mwen konnen gen plizyè, gen divès bagay ki gen dwa pèmèt ke li fèt. Souvan li konn yon pwoblèm familyal, li konn yon pwoblèm de yon dèt, li konn lòt dòt pwoblèm ou panse ki te gen dwa minim pou ou epi ki te gran pou moun nan. E sou politikman l tou, li konn yon revolisyonè tou ki ap fè yon revolisyon nan yon sistèm kote ou vle tèl chanjman, tèl chanjman fèt. Li wè chanjman pa janm ka fèt. Pafwa, menm moun ki avè l k ap fè chanjman yo konn trayi l. Ebyen li konn di bon oke l fini, li santi l pa òm ankò, li pa gen dwa viv sou tè sa a epi l konn swiside tèt li. Men nan ka mesye Wisly an, jiskaske l diferan pou nou, paske jiskisi nou pa janm ka gen enfòmasyon ki di nou men kisa dirèkteman ki fè l pann tèt li. Wisly Delva te gen pwojè pou l marye nan jiyè 2018 lan avèk madanm ni ke l gen 3 timoun nan peyi Brezil e Wisly Delva se te vis prezidan a Nova Estrela, dezyèm klèb foutbòl nan Xaxim, kote ke nou te rankontre 2 manb komite ekip foutbòl sa a ki t ap eksprime santiman yo nan mikwo Chosamy an. N ap envite w gade avèk nou, medam, mesye. Se Jefferson Milhomme, vis sekretè Nova Estrela. Bon, pou mwen lanmò sa se yon lanmò ki vrèman trajik paske Wisly Delva se bon zanmi m. Si m gen 5 an nan Xaxim, li gen 5 an avè m tou. Èske w pa konnen ki rezon ki pouse misye swiside tèt li? Rezon ki fè misye pouse tèt li, bon, moun, okenn moun ap chache rezon pa konnen. Ok, men sa fè konbyen tan depi nou te wè l te chanje, ouzimwens kòman sa ye? Bon, Lendi an m te konvèse avè l, li te ban yon bèl souri. Madi an tou m pa t wè l, men l te la. Aprè sa m pa konvèse avè l paske. Menm ki kote l sot li Ayiti? Bon, misye se nèg Plaisance du Nord. Misye se nèg Plaisance du Nord men misye frekante Pòtoprens plis ke Plaisance du Nord paske m kwè l te fèt Pòtoprens. Bonswa zanmi, non pa m se John Robert Mathurin. Mwen fè pati ekip a Nova Estrela. Mwen te konn degaje m ase byen. Aprè m vin kite, mwen vin antre nan komite a. Mwen nan lendi, nan lendi nou te avèk vis prezidan Delva. Li te trè byen, li te byen pwòp. Pa t gen moun ki te konnen li te gen okenn pwoblèm ki t ap ravaje l. Epi yè, etan n ap travay, epi gen yon kòlèg travay li ki ap travay nan menm lè avè l, ki vin fè chèf travay yo a konnen ke li desede, e li pase kote nou an, li tou esplike nou sa, sa te tèrib anpil, travay la tou kraze. Delva li menm, li te yon zanmi, li te yon frè, li te yon kolaboratè. Nan fason l, li respekte tout moun, tout moun se zanmi l, li alèz ak tout moun. Delva, si li pa t yon moun ki te pèsonèl, jounen jodi a, li pa t ap mouri bonè konsa. M se Roman Milhomme, mwen fè pati de Anova Estrela, mwen se antrenè adjwen nan Anova Estrela. Se avèk fwaka, m avèk anpil lapèn, anpil tristès. Bon, m pa konn vè ki lè non, men sèlman m t ap tande yon temwen ki t ap di ke madanm nan te fin vini, paske madanm nan lage a 3 zè, 4 è madanm nan soti, se apre sa misye ale l al fè aksyon an, li di madanm nan gentan soti, li kite l nan kay la. 4 è aprèmidi? Wi, 4 è dan laprèmidi, men nou menm nou aprann nouvèl la nou menm dan lèzanviwon 5 è. Pou fanmi lan, nou t ap ba yon mo de rekonfò, se lavi, e vis prezidan Delva ale, li kite 3 pitit, epi youn Ayiti fè 4, epi madanm ni avèk 3 timoun, sa vrèman di. Sa l fè a vrèman fè nou lapèn e nou konnen tout moun gen pou ale, men pa ou menm ki pou voye tèt ou ale, nou konnen tout moun gen pou pase pa chemen sa, pa wout sa. Mwen se Kidaly François. Yè sa te fè m tris anpil paske kote mwen te aprann ke Delva mouri, kote ni brezilyen ni ayisyen t ap kriye misye mouri, m panse a 32 zan. Se pa sa n ta swete lavi a remèt nou. Nou swete tout moun kouraj. Bon, lavi se konsa. Si misye te fè tout bagay li yo byen, ke li kapab tann dènyè jou a, lè Jezi Kris va retounen. Se sa m t ap di. Ok, mèsi. Se nouvèl ki pi tris nan moman n ap pale avèk ou a, jounen 27 jen an, li detwi tèt li depi nan bonè, selon sa ke nou rankontre, mesye Wisly Delva li menm ki te kite lakay li depi nan 5 è nan maten, ke fanmi l te konnen ke l pa ta pral travay, men l te gen pwojè pou l t al lopital, selon sa pawòl ki soti nan bouch fanmi an avèk moun ki te konnen ke li te gen pou l al lopital pou l t al fè yon egzamen. Depi 5 è nan maten, fanmi an pa wè Wisly Delva, men nou te vin konn nouvèl la nan 3 zè aprè midi, jounen 27 jen an. Gade lapenn, dlo ap koule, tout moun ap poze ti kesyon pouki misye fè koz sa. Men pa gen moun ki janm jwenn repons. Ebyen medam mesye, se konsa Cho Samy an te fè deplasman l pou l te kapab pote plis enfòmasyon pou nou. Moun ki nan mikwo a pou te pote enfòmasyon an se te Jean Bart Samuel, moun ki te avèk kamera se Big Nose, moun ki fè montaj la se Marco. Mèsi dèske w toujou ap swiv nou, pa bliye like paj la nan peyi Brezil pou plis enfòmasyon.